Wè l pa wè m mesye. Antouka, si l ta wè m, m pa konn kisa l ap panse. Kòm m wè l gentan ale papa. Oh oh Gad Smiley wè m mesye l panse m pa wè l M poutan m wè Smiley wi l panse m pa wè l M gen may pase Smiley M jis pa okipe Smiley men l pa ka panse m pa wè l Hey sa k te gentan gen la. Salut. Bonswa mesye. Silvouplè, sanble w prese. Ou ka fè m kado yon 2 minit silvouplè? Minit? M pa gen minit non. Non, yon minit de tan, yon bagay m ta vle esplike w, m pa konnen si sa ap deranje w twòp. Ou rekonèt mwen? Bon, pa fòseman m rekonèt ou, se Ayisyen nou ye, Ayisyen men bon, m panse se 2 jèn nou ye, m panse si m mande w yon sèvis ou te kapab rann mwen li, pa fòseman fòk mwen rekonèt ou. Bon, ou mèt pale, m ap tande w. Ou kapab fè yon ti chita la epi Si sa p ap twò deranje w, nou ka fè yon ti chita epi nou fè yon ti dyalòg pandan yon 5 minit. Chita tou? Non, panse l ap miye. M panse menm lè mennaj ou ta jwenn nou ap fè yon ti pale ansanm avè m, but sa p ap deranje l paske li konnen e ayisyèn nou ye, ayisyen nou ye, fòk nou pale, fòk nou dyaloge. Konsa tou, ou pa janm konnen, gen dwa se kèk bon konsèy m pote pou ou tou. Chita. Non, se pa anpil tan non, petèt e menm lè mennaj ou, moun mwen panse k mennaj ou an, menm lè l ta jwenn mwen ap pale ansanm avè w, m pa rete kwè l ap bay tèt li pwoblèm pou sa, paske se zanmi l mwen ye. Zanmi kiyès? An palan de top la. Top la? M vrèman prese paske se yon bagay m prale regle. Antouka, m ap eseye ba w yon minit men pa plis. Ann chita. But anfen m se mennaj Dada, sè Top la, m panse w rekonèt li pa vre? Oh, se ou menm ki Jephte a? Ah wi, se mwen. Oh, m konn tande pale de ou men m pa t janm rekonèt ou de vizaj. Ah wi, se mwen menm sa. Ni mwen menm tou m tande pale de ou e paske w ap fè Top la moute yon masifri, so li vrèman santi li pa santi l byen san ke l pa bò kote w, but se youn rezon k fè m fè ti chita sa la pou m ta fè yon ti pale ansanm avè w, e paske pou moun mwen tande ou kite afè m avèk Top la, m pa rete kwè moun sa ka regle yon bagay serye. Ou serye nan sa w ap di a la? Se sa w wè m di la chère. Paske m okouran de tout. Èske w serye? Ki prèv ou genyen pou w di ke m kite avèk Top lan pou yon moun? Men si w pa kite l chère, poukisa w oblije fè l ap monte e l ap mache, tande mizik, tout lasent jounen. Bon m kwè menm fimen Top la fimen. Fimen? Non. Ah wi? Sanble ke ou pa konnen Top lan vrèman. Si w di m Top lan fimen, se ke ou pa konnen l paske m pa konnen l fimen. Oh. Bon m di w, m konnen misye, tou dènyèman la m kwaze avè l nan koridò lòt bò a, misye ap tande mizik, kòmsi misye, bon Dada di m menm manje misye pa manje nan kay la. E poukisa menm ou vin sou dosye sa menm? Bon, m ta renmen fè yon ti pale ansanm avè w, m ta prezante w eskiz mwen pou misye, but ou ta oblije tande misye fè yon ti pale avè l. Men li pa fè m anyen, m toujou pale ansanm avèk li, li rele m nan telefòn m pik Men ou just chanje avè l, ou chanje avè l. So, bon m di w, nòmalman lè w te timoun ou reyaji tankou timoun, e lè w pran etap granmoun, ou oblije aji yon lòt fason, men m pa gen anyen ansanm avèk Top la, li still toujou mennaj mwen, e m toujou mennaj li. Men w chanje avè l sista, but Pwojè l yo sanse tonbe nan dlo koz li di m li al lakay ou, ou pa resevwa l, li rele w, se yon lè konsa ou pran apèl lan, but m panse l pa fè sans. Eseye fè yon ti pale ansanm avè l, pale avè l yon fason, fè l santi ke relasyon an toujou la, but se petèt se tan w pa genyen ki fè nou pa, nou yon ti jan ekate, men relasyon an toujou la, men m pa santi ke relasyon an la, paske gen yon ti patnè k rele ti rasta menn, ti pa de jouda. Misye pa bay sou ou ansanm avèk patnè m tande k rele bòs la. Talè, ban m poze w yon kesyon, ann stop. Ou di m konsa pou moun ou konnen m kite top lan. Wi, se yon bagay m konnen. Misye pa sou anyen non. Misye pa sou anyen, pa sou anyen. Èske se yon bagay ou konfime ou gen prèv nan men w ke w ap di la? Avan yè la, se mwen menm ki bay misye yon ti monnen l peye moto l al lakay li pandan ke l vin ranje yon machin pou yon bòs. Bò lakay la menn. Misye pa sou anyen sè. M pa ta renmen w tonbe. Men ban m di w, si w wè yon moun ap pale avèk yon moun, li pa oblije se yon bagay li ye pou li pou sa. Ah bon, bon, kounya la sa pral depan, m ka kwaze w ap, yon moun ka wè w ap pale avè l yon fwa men pa de fwa, pa twa fwa. Ti rasta di m ke. Èske se top lan k voye w vin pale avè m la, ou di mwen se ti rasta ou di ki ap fè tripotay la, ou di mwen se Dada paske Dada te vin pale ansanm avè m sou sa. Tande m sè, mwen okouran de tout bagay. M te ka nan plas la tou. M se yon gason, apèn yon lòm se pou tout lòm. Mwen wè sa misye ap andire, se sa k fè m wè pandan w ap pase la, m wè w, m jis rele w, m fè ti pale a. Yon fason pou ta retounen al jwenn mennaj ou, pou nou ka kontinye e pwojè nou yo. Paske m wè w nan yon movèz direksyon. Antouka. M ap di w mèsi bokou pou konsèy ou pote pou mwen, men sèl bagay, m te ka konseye w foure bouch ou nan sak gade w. Si m te jwenn yon wòch la. gen, sa gen, sa gen? Ey, ey, sa fè m la, baz? Non, sa fè m la. Pa di mwen depi lòt bò w ap sa la, sa pou fè. Ou fou vre? Non, wòch la, m t ap fann tèt ou la. Enben non, men ou fou vre, fanm nan pran w fou, sa k pase? Ey, ban m di w, baz. Avan ou wè m menm, m sou wout mwen menm, misye di m m ap pran. Ou di m ap jwenn Smiley ansanm avèk yon nèg lòt bò. E pa de kou ou pa fè m kouri non menn. Bon m di w mwen madanm ou an avèk bòs la dè simityè a epi ou di sa menn. Ou pa t wè pyès moun pou mwen al lòt bò a m pa wè moun. A men kote m te di w la ou genlè ou genlè. M al lòt bò a baz ou di m sou devan an bò simityè a e pa de kouri m pa kouri non menn. Bagay pou m ta frape pye m menn. Bagay serye si m jwenn wòch la patnè m m pa t ap reflechi m t ap fann tèt ou la papa. Men misye. Men kaka men lè yo di w lè y ap mache di w fou pou fanm nan men ou fou vre apa kounya la apa kounya la ou wè m w ap pran wòch m tande w ap kraze tèt mwen pou fanm. Misye fè m tonbe kouri men m ap kouri la pye m te ka kase men misye pa two pyès men oh oh. Men sa pou menm bon m di w men ou ka kouri lè w t ap kouri te gen yon motè dizèl nan moun nan oubyen yon gazolin. Pran bouch ou nan sak gade w paske sa w di an la ou pa gen okenn prèv ki pwouve ke Sa w di an se okenn verite ladan l. Donk, pami moun ki genyen pou konseye top yo, si w se youn nan konseye top yo m pa konnen, kòman m te ka di w? Si w se youn nan konseye top yo m pa konnen, donk prefere ba li konsèy pito. Men sèl bagay, si gen youn nan moun ki te ka al di top, al bay top la yon tripotay sou mwen ki ta fè ke demen si Dye ve m pa konnen kèlkonsa k ta pase a, w ap jwenn. Si ou. Antouka, yo di fanm se pwason. E, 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 sanble se vre. An ou kite top la pou sa m wè la. Ti rasta gen rezon l avè w. Vrè machè. Ebyen oke. M a bay top la nouvèl la pou ou. Dakò. Kèk lwa tripotay yo voye sou mwen. Men fè yo fò sa men. Gade pye nèg la mesye, kap ti kriye pou fanm nan mesye. Bon gade wè se manti, nenpòt lè map wè moun yo ankò map diw sa. Mesye gade yon zen mesye. Men gad ti bray la fè tèt li pati pou yon fanm vre mesye. Men, misye kouri vre lèm diw sa mesye. Tout moun gen gazolin li menm e dizèl li gen, e double lap double moun. Ala mizè ti jèn ap pase pou fanm. M ale papa. E sè m li ye, si m gon bagay k ap trakase m li wè sa, li kesyone m. Si nan fè stil sou li sa, se mwen k ka viktim demen si Dye vle. Lavi sa pa mande pou twò prese ladan l. Paske m sonje Valandia te pale m, li di m konsa m konnen tòb la m pa konn bòs la. Men e vre wi depi m maten m ap rele sou telefòn e telefòn li sone. Telefòn li sone li pa janm pran apèl mwen. Pandan m chita la pou m eseye ba l yon apèl pou m ta wè èske se pran l p ap pran apèl mwen oudimwens èske se èske se sou blòf li ye ansanm avè m. Paske m pa kwè m te ka ni kwè l pou m ta damou konsa lè fini se nan se nan cho non pou m ta lage tèt mwen. E gon ti tripotay chak lè m avèk misye ki wè m. Misye tout kote. Son djòl piyay li ye. M pa vle pou l ta al fè top la konnen son lòt moun gen sou li. Bagay sa humm. Antouka. Bon, m eseye rele misye pou. Konbyen nou menm non l pa konnen bòs mete pou li paske. Lavi sa moun pa dwe bat kò twòp pou pase. Bagay la tèlman banm pwoblèm menm tèt mwen ap fèm mal. Sa m ap sone la? Ti dam nan ap kenbe m la menm. Sa fè 2 apèl ti dam nan ban mwen menm. Telefòn nan bay 3 son pa janm pran. Jwè a ap rele m nan la menm, fòseman se kòb la l bezwen. E m te gentan di l m ap voye kòb la pou li. M pran nimewo l, m voye kòb la pou li. E jan m wè a, e m poko gon goud pou m voye kòb sa pou li. Aprè m anba yon machin li rele m. Aprè m anba yon machin li rele m. M di l m ap sot, m ap sot Olann. Aprè sa m di l m pral Pari. E tandiske machin nan ap ranje m. Menm yon bout paspò m pa genyen. M pa gen anyen. Mwen di m ap sot Orlando m pral Pari. E fò m rele top la wi. Fò m rele top la pou m pale avè l. Paske jan m wè misye m gentan pa ka jwenn li an m pa vle pèdi ni chat, ni krab. Fò m rele top la wi franchman. M panse top la bagay sa, bagay sa se motivasyon. M bezwen kòb la menm. Oh! Kon patnè mwen. Fòk m rive kote l. Sa ap pote m kòb la kanmenm. M ap esplike l tout bagay yo la. Sa ap pote m kòb la kanmenm. Men apre sa, fin prete m kòb la. M ba li l. M ap tou mande l konsèy tou pou m sot tou sou ti dam. Paske mwen, m pa bòs, m pa kenn bòs, m pa anyen. Dam nan konnen m toujou. Sou ti dam nan m ap pi mye. Pafwa tou, menm nan mekanik lan m prale, m pa kite yon goud nan kay la pou dam nan manje. M pa gen anyen nan pòch mwen. Kounye a menm m ap menm pran yon lòt, anyen manti m ap ba li. Mesye oo bòs. Monchè, depi m sot, depi m fin rive yon kot patnè m nan la m fin kòb sa la. M ap tou kase sim sa on fwa. Menm kontwòl mwen pa ta benyen genyen menm menm menm. Paske jan m wè a la, dam sa son kòb, e kòb ki enterese l. Bon m pa menm bòs menm. Ah. M ba l kòb la m tou kase sim tout bagay nèt. M bay kontwòl mwen tout m tout ah, m pa bay WhatsApp, m pa konn ap Konnen l pral fè rechèch la kanmenm. Woy! Hey! Sa k ap fèt la? Ah non, la poze la menm. Poze men, sa k pase? Ah, konnen nan poze. Oh, sòti m ap sòti la wi men, apèn m ap foure yon mayo sou mwen vin dèyè pòt la ap frape men. Sa k genyen men? Ah, konnen nan poze. M pa wè w men, ou pa ban m tchek, sa k pase men? Bezwen m bezwen w sa va. Sa w genyen, sa k pase? Depi w tande nèg bezwen kèk bagay, sa k pase, men sa n ap fè, n ap antre oubyen n ap chita deyò? Chè, tout kote m ye bon mwen, ann pran la nou. M ap pran chèz. Men sa k genyen, nou tou bezwen m men, sa k pase, sa k pase? Ah monchè men, pwoblèm ki mete m deyò. Ki jan de pwoblèm ou genyen? Konnen w pa konnen, de grenn bò nan sèl grenn soulye. Kòman sa? Kòman ou di sa? M kwaze yon ti dam menm sou wout mwen. Jan m wè ti dam nan ap pale avè m, men m te gen mwayen sou mwen m ede l. Apre sa, patnè m, ti dam nan genlè konnen, e apre sa l vire, m pa konnen, li genlè vire dèyè a, l al pran enfòmasyon de mwen. Nan nèg yo, bon, nèg yo genlè di m se bòs. Enben, ki poutèt sa depi yo pran nan yon sèl grenn soulye a? Enben, yo se bòs, se pa mekanisyen w ye menm? Ki sa k sa k gen nan sa? A monchè, pito te mekanisyen monchè. Enben, sa k pase? Bòs a kòb. Ou kòmsi manzè konnen w gen kòb? A monchè, konnen m gen kòb menm. A men, ou ede yon moun, li konnen w gen kòb. Kòmsi yo di l ou se bòs, li konnen bòs. Men kisa k genyen kòmsi li gen yon pwoblèm apre sa, sa k pase? Bon, pafwa lè m ap sòti menm mwen menm m pa met naga la pou madanm nan. Men sa k pase ansanm avèk li? A monchè, dam nan ap pede rele m, rele m, rele m, sou rele m. M oblije vin kote w la jodi a la menm pou m wè sa w ap fè m. Manzè ap ba w bile pou w vin kote m, sa m ye mwen menm? Mwen patnè m ou ye paske ou m gen ki fè m ka vin kote w monchè. E ki jan de bil li ba w la? Sa k la? Konbyen kòb sa ye? Konbyen kòb l ap mande w la? Monchè, a mwen mande m nenpòt 500 dola ameriken la. Vin kote w la. E sitou, yon lè m t ap ranje yon machin tou dènyèman la. Fanm nan rele m. M ba l demanti. M di l m ap sot Orlando la, epi m di l, epi anvan m al Paris, fò m wè avè l. Gade kaka mesye. Bon, ou pa menm kwè w gen paspò menm. Ah. Ou gen paspò? Ou pa menm kwè misye gen paspò epi tou misye ou nan Orlando, ou nan Paris wi. Men e pa pawòl la m bay. Non men sa e ou k met tèt ou nan cho sa. E ou k jaye cho a met nan bouda w la wi. Chè. Konnen, mwen, e pa nan mwen w ap jwe, mwen fini tou frè m. E pa kòb la sèlman non frè m. Gen bagay sou la. Sa enpòtan, ou konnen gen de bagay pa mwen te ka avè m. Talè, talè, ay di, pa di m vin dèyè kòb pou w ap vin mande m rad tou non papa. Ah monchè, patnè mwen, fò pa fè bagay konsa mwen patnè m pran sa bon. Men e pa vre, bon e bòs ou ye. E bòs ou ye, e ou k pou prete m. E pou met tèt ou nan cho konsa la, al di fanm e bòs ou ye menm. Ah monchè, mekanik m ye papa, e pa mwen pran pou yon lòt bòs. Oh. Ebyen monchè pou byen di w la menn, m pa gen kòb la prèske. Men m gon ti kòb la menn m t ap sanble, se pou mache pran nan ti sa la menn. M gen pwoblèm ansanm avèk Smiley la tou menn. Pase se yon kòb m ap sanble la menn pou m te achte yon bag menn. Pou m te kapab wè si m te ka finanse ansanm avèk li. Pou n ta fè yon ti fèt tou menn. Li manzè nèk rete la patnè, m ap ba w manti li depi w tande m al lakay li menn, li malonèt sou malonèt. Ou konprann? Malonèt sou malonèt baz. Ah e pa mennaj ou a? Yeah man. Ebyen, e pa, m chè w t ap pale m de li, nou pa nan nenpòt 3 ou 4 an la? Monchè, 3 zan nou gen la. 3 zan, ane a fè nou 3 zan la. Sou 3 zan epi m wè manzè e konsa l nèk rete. M pa fòse l tou men ou konprann. Malgre tout sa m fè deja, m wè l pa vle tande m. E m pa konn sa m gen a moun nan, e sa k tout pwoblèm nan, e m pa konn sa m gen avè l. Men ou konnen, fason m wè l reyaji a, m gentan wè manzè sanble s on moun ki ap pran lespri l. Ou konprann? Se yon moun li genyen k ap pran tèt li, ki fè li pa vle ret sou mwen ankò. M pa konn, kòmsi m ta kapab, se yon relasyon kòm m mèt di ki gentan, ki deja blo baz. Ou konprann? Yon relasyon ki deja blo nèt. Ebyen madanm, kòm m pa konnen, m ta pale avè l pou ou. Monchè, men bon, ki fè m pa t menm di w m pral lòt bò a avè w pou w ta pale avè l. Paske jan m wè l kanpe a, kòmsi manzè gentan kanpe kòmsi e m tankou yon moun li pa bezwen ankò. Ou konprann sa m vle di w? An palan de sa menm, e ti dam nan menm, ou di m pou yo pare avè l, ou al di l ou te pare a, ou pral pare a, kòman l rele?